jodi a nan jaden an akoz de mennaj sa. Ou tande, entèl nan mennaj, wi. Li mennaj avèk entèl, wi. E moun sa yo, se yo pou fè respè yo. E poutan ou pa ka veye yo. Ou pa ka veye yo pou w pa dòmi avèk yo, pa mache avèk yo. Lontan, yo te fè nou konprann ke lè yon moun renmen, lè yon moun renmen, e yo di paran yo konn moute dè pyebwa pou y ap swiv pitit yo, èske li byen elve, èske l respekte moun, èske li vrèman, li se moun ki respektab. Frè Linèl ka konn sa, frè Linèl ka konn sa trè byen. E sa vle di pou yo wè èske pitit yo ka rete avèk entèl. E poutan, avèk moun nan ke l pral rete a, li se yon fanm blanch. Li pa gen anyen anndan l. Detanzantan ou tande l al kay mennaj la, ou tande se yon bo k ap bo nan lari. Kounye a sa nou se mennaj. Mennaj la dwe sen nan men nou. Lè w anndan jaden w respekte sa. Lè w anndan jaden w konn se anndan jaden an ke w ye, ou dwa respekte tèt ou. M pa ka fè w konfyans. M pa ka fè w konfyans avèk entèl, paske m gentan konnen ke ou pral koze avè l. Menm si entèl ka gen ti pwoblèm la, entèl pa ka lakay li. E tandiske nou anndan jaden ansanm, m pa ka livre l ba ou pou al mennen l lakay li. Ou se yon vagabon, machè. Ou se yon moun ki pa serye. Kounye a la, pa egzanp, m ta wè, bon, m pran egzanp sou sè Jennifer kòm m konnen ki pa gen mennaj la. Kounye a la, m wè sè Jennifer la papa, malgre m marye wi, m marye, epi kounye a la, epi m wè, madanm pa pran twò vye, kounye a la, m pa ka wè de li ankò. Fò m ta konèt yon lòt peyi. Fò m ta dyaloge avèk sè Jennifer, paske reyèlman, m santi, gen yon bagay lakay li, e m ta bezwen dekouvri. Ou se yon blofè. Kounye a, pandan ke w ap dyaloge ansanm avè l, w ap dyaloge avèk sè Jennifer, e tandiske sè Jennifer gen yon mennaj. Kounye a, w ap pran tèt li, w ap bay pawòl, pa di koze dous, pa di koze dous, e poutan ou gen yon madanm lakay ou, ou gen timoun lakay ou. Ou pa respekte fwaye a, ou kraze fwaye a plat. Ou menm menm jèn gason ki anndan legliz la epi kounye a ou ale vre epi ou asèpte jèn fi sa kounye a ou di konsa epi kounye a nan jaden ansanm wi souple pandan nan jaden an ou se kretyen li menm li se kretyèn men pa bliye e pafwa m toujou tande se pa pi rayi ou tande yo di konsa oh lachè fèb lachè fèb wi lachè fèb lachè fèb se ou ki koz ou menm ki koz lachè fèb pa koz se ti kèkè la ou menm ki koz. Non, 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 e si m pa pran, si m pa pran, li pa, l ap di, l ap akize m, l ap akize m, l ap di m pa renmen oubyen l ap di konsa lapolis ap pran m. Manti! Pa kretyen. Ou pa kretyen. Kounye a la, pandan ke ou fin dyaloge, ou dyaloge ansanm avè l, li kraze mennaj la pou ou. Kounye a, men kounye a, li menm ou di, non, m pa gen madanm. M pa gen madanm. Men jèn nan, m pa gen madanm. Epi poutan, ou marye, ou gen. Se yon frekansite Dye ap fè w peye. Ou pa ka konn sa. Se pa paske yo pa t ka gen timoun non, mesye, yo fè twòp salte. Ou gen mari, ret a mari w. Ou gen madanm ou, ret a mari w pou lòt la kontinye ak fwaye a. Respekte sa pandan w nan jaden an. Ou la pandan w nan jaden an, w al bay mari a e lanmen epoutan ou se yon ènmi pou li. Ou la si mari sa vin tonbe mouri la. E bravo fèt, gade, pi bèl vès la, ou menm k ap mete pral antèman. Epi poutan ou touye l. Avèk gwo kè paske li wè li pa viv byen jan madanm nan te konn trete l la, li pa trete l byen, epi kounya la li mouri. Ou kraze kay la plat. Men Jezi di pral poze kesyon, li pral di, pran zèv sa yo, retire yo pami mari a, paske se pwoblèm yo ta bay mari a. Se malveyan, malfetè, retire kò w la nan pami mari a. Se pou respekte sa k anndan jaden an. Lè frè m nan chita avè m, m konnen se frè m ke l ye. M pa ka frè w pou m ap file madanm ou, kisa sa vle di? M pa ka sè w pou m ap file mari w, kisa sa vle di? Konn a nou di n ap al nan syèl. M sonje yon sèvitè ki t ap fè yon repetisyon, l ap di, l ap chante chan, li di, syèl la pa piyay, syèl la pa piyay. M pran ri, m di, a sa l ap di la? Epoutan se yon veritab. Syèl la pa piyay, pa di mo prale. Kote w prale sa? Sa pa bon pase. Se menm jan wè sèvitè a, de sèvitè sa yo nan papòt la, konsa lè a pral ye. Ou pa prale monchè. Kote w pral pase sa? Gade, gade, wè pou antre, remèt sa k pa pou ou a. De madanm ou genyen an, depoze yonn, antre avèk pa w la. Ò, jounen jodi a, se legliz nou bezwen ki gen anpil moun pou konnen ke reyèlman, a, e legliz la gen anpil moun, wi, nou tout pral nan syèl. Pa vre? Pandan nou di sou chè, nou sou ban la, ebyen se la pou kontwole bagay yo. Respekte, respekte, respekte figi w. Premyèman, ou pa respekte Bondye. Dezyèmman, ou pa respekte karaktè w. Twazyèmman, ou pa. Li sa l mete l pou l bay pwoblèm nan lari a. Malgre l konnen l gen mennaj, malgre l konnen l gen mari, men kanmenm fòk li itilize l paske jounen jodi a se travay li, se jenès li. Lè Labib di pwofite jenès ou a, se pa pwofite jenès ou nan mari moun non. Se pa pwofite jenès ou nan madanm moun, se pou kite l repo, sispann fè yèl yèl yèl, nou fini. Demwazèl nou fini, mè byeneme. Depi w marye, w marye nèt, se a jamè ke l ye. Se a jamè ke l ye, se pou sispann fè sa. Pa kraze fwaye moun. Se sa fè, m di w akoz de bagay mennaj sa, ou tande ke reyèlman, oh non, entèl mennaj avèk entèl, e pou te gen de mennaj. W al kraze, w al kraze, se kraze moun. Kounye a jounen jodi a, jèn fi a tounen yon poul. W ap choute, ou choute pa isi, ou choute, ou fè yon pas pa lòt, ou al gade lòt jèn gason an pran ankò, li choute pa yon lòt, lòt la pran ankò, choute pa yon lòt. Kounye a jèn gason an, jèn fi sa li fini tankou yon vye kasèt fini. Tankou yon vye kasèt. Men m ap di nou byen, m kwè nou gen moun ki ka konprann sa. N ap gade yon Gwo Mòn, n ap gade Sen Michel de Latalay, si moun ki konnen sa, nan zòn lakay mwen. Men n ap gade lè y ap moulen kann. Lè y ap moulen kann, gen, lè yo pran kann nan, yo fouye nan moulen an, moulen an ap pran dlo a, epi l cheche kann nan, epi kounye a sa k rete a, pandan kann nan pale konsa, epi kann nan pale, kounye a sa k rete a, li rele bagas. Sa vle di kounye a mesye yo fè fanm yo tounen bagas kounye a yo fini avèk yo, kounye a yo lage nan lari, al jwenn mennaj ou a, m pa konnen de ou ankò. Yo fini avè l. Sa vle di kounye a jounen jodi a ou fini avèk jèn fi a, kounye a ou menm, e w al rejwi avèk mari w. Epi pandan ke w kouche dèyè mari a, ou pa dèyè madanm nan ankò, w ap bay pawòl epi poutan w ap ofri l. Dimanch si Dye vle, ki moun ki pi chèlbè, se mwen menm, se ou menm. Ki kote n ap vini? N ap vin adore Bondye ansanm. Men ou pa bezwen mete l deyò, frè Elso, pou sa deja. Kite nou grandi ansanm, monchè. Men jou rekòt la, jou rekòt la, lè jou a va rive, mesye sa l pral di, mèt jaden an pral di chèf de jaden an, li pral fè yon netwayaj. Li pral vin fè yon netwayaj anndan jaden an. Ebyen, se sa k fè w wè jounen jodi a, anndan legliz gen twòp konplis, gen twòp raketè, gen twòp soda bon, gen twòp sodas. Anndan legliz jounen jodi a chaje avèk sèpan, men w pa ka konnen yo, ou pa ka dekouvri yo si w pa gen Sentespri de Dye. E menm lè ke ou ta gen Sentespri de Dye, gen de bagay Dye p ap kite w konnen, se li pou konnen yo pèsonèlman. Paske lè l vini, w ap pral di reyèlman, a, m pa t konn sa non. Ebyen se Bondye ki pral avè l. Pandan w fin marye alò pa respekte fwaye w la la. Men timoun ap brile nan lari. Gen de jèn gason ki fin marye, y al bay yon lòt ankò yon vant, li pa pran swen l. Ou panse w pa nan syèl la? Non monchè, non monchè, non monchè. Ou se yon malveyan. Ou pa t monte. Respekte sa. Pandan w nan jaden an, se pou w konnen ou se nan jaden an. Ou nan jaden an tout bon, se mayi. Lè yo pran, y a koupe w, ebyen y a bay mete w nan galata. Y a bay mete w nan grenye a, se la ke w va rete. Se sa k fè men sa l di, men sa l di. Men sa l di nan Matye chapitre 3 vèsè 12. Nan anndan jaden an. Nou konnen ke se maske nou vin maske jaden an. Nou konnen ke reyèlman, se mare nou vin mare pye mayi a. Men jounen jodi a, aprè mesaj sa, fò nou fè yon aranjman touswit. Si Jezi Kris vini kounye a menm, si l vini talè, si l vini aprè midi a, si l vini pandan sware a, si l vini demen si Dye vle, si l vini pandan mwa janvye a, ki kote l ap pran w? Èske l pa pral brile w? Èske yo p ap mare w? Èske mèt jaden, èske travayè yo p ap mare w? Paske l ap bay travayè yo lòd. Mare yo, mare yo. Mare malveyan yo, mare malfektè yo. Ou menm ki ta bay manti. Ou bay manti jan w vle. Wi men ou di, ou gade, ou kritike moun jan w vle. Ki kote w ye anndan jaden? E, li te sot chante yon chan la papa. Chan sa mwen chante a mè byeneme mezanmi, tèt chaje. Li te pa gen vwa menm non. Epi entèl ap fè maske, entèl tankou yon moun, gade, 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 gade bwa kou entèl, gade, gade, gade bwa pye, men ou pa soti kwè non. Sa vle di w ap kritike l. Olye pou w avanse, olye pou w ede l avanse nan jaden an, w ap kritike l. Ou se zèb machè, ou se moun ki vin kenbe plas pou moun. Se kòmsi pòv la ta di w leve, demaske w nan jaden an. Kite mayi a grandi. Sispann fè bagay ki pa bon. Men poutan, nou yon akolad makiye. Nou gen akolad dezagreman. E nou pa yon bon akolad vre paske mayi. Komite reyini apremidi, komite reyini maten, li reyini aswè, pou te di yon sèl bagay. Li jije m maten, li jije m apremidi, e poutan, lè w mande entèl, èske se sa vre? Li di non, e pa vre, li pa sa vre non. Ou pa ka pran fwaye a, ou pa ka pran legliz w ap chavire l tèt anba, kounye a, lè sentsèn nan rive, kounye a premye bagay ou fè, e premye moun k ap vin lave pye a la, retire bòt ou, epi kounye a la, lave pye m entèl. Pafwa wè, menm wont, gen moun ki pa wont, moun ka lave pye l la, li se pwodwi l. Ki kote n ap prale? N ap travay pou nou ale yon sèl kote. Men gade, lè rekòt la va rive, gade, w ap rete. W ap rete. Lè sa, gen moun ki panse lanfè a dous. Gen moun ki panse lanfè a, a non, se yon ti dife ye, depi m fin boule la, e talè li frèt. Li vre pa vre, gade w ap la pou letan, pou letènite. Peye sa w te fè a. Bagay ke w te fè a, manti ke w te fè a, ipokrit ou te fè a, w ap peye l la. Kounye a la, pandan w nan jaden la, kounye a, talè m sot di nou, èske m chèlbè? Nou di m wi, e pa vre? Ebyen oke, m pral montre nou. Nou di m chèlbè, e pa vre? M pral montre nou. E kounye a, kòman nou wè m kounye a? Sa vle di m nan jaden avèk nou, m ap rete avè w, m chita avè w. Men, pandan m chita ansanm avè w la, epi vès mwen sou mwen, papa m pa konn anyen. Men, kounye a sa, vès mwen sou mwen, m bare kò m, ou pa ka konnen, ou pa ka detekte anyen nan mwen. E poutan m se yon moun malveyan. E poutan, gade, sa, chak kou ki nan mwen la, li sinifye yon bagay. Chak kou ki sou mwen la, li sinifye yon malfektè, li sinifye yon fònikasyon, li sinifye yon adiltè, li sinifye yon vòlè, li sinifye ke ebyen, yon bann chanprèl. M ap manje avè w, men eta m nan jaden an. Men kisa m bezwen, m bezwen chanje. Men eta m, men eta m. A gen moun ki wè la, yo ka sezi wi. Wè, men m si tèlman abiye maten la, menm madanm nan pa kite m wè jan m ap abiye. Wi, men moun ki nan jaden an, men eta m. M ap chita ansanm avè w la, sèvitè m ye. Nou ansanm, nou pa menm moun ankò. Men mezanmi, dekole sou mwen. M pral nan syèl, men ou menm se atè m ap ye si w pa vle chanje. Nan jaden, ou panse se yon afè. Talè la m te chita sou chè a, wi, m ap adore. E poutan non, se yon dyab ke m ye. Mete baka deyò pou nou ka nan syèl. Se pa vin fè, vin plen legliz la la jounen jodi a. Jounen jodi a nou legliz chanje, li plen Ayisyen. Men poutan, epi se pa tout moun ki pral nan syèl la vre. Se yon malveyan, se yon malfetè. Gen twou nan chemiz sa ki sinifye, ebyen, madanm men sa se madanm yon moun wi m te pran, sa se avèk yon lòt mennaj m te rete, m kite, men sa se timoun m te lage nan lari a, men sa ankò, jounen jodi se yon moun m te touye, men sa se pandan m t ap pale w mal, men lòt bò ankò, se pandan ke m t ap vòlè lougawou. Nou tout bèt. Men Dye pa t kreye lòm pou lòm te tounen bèt. Lòm, Bondye te kreye lòm pou lòm sèvi l an byen. Pou lòm viv alèz. Men jounen jodi a lòm tounen lougawou. Ki kote yo kache? Anndan jaden an. Yo pran jaden an pou piyay. Yo pran jaden an avèk yo vin fè sa ke yo vle. Men gwo kòl nan kou, gwo kravat, epi nan kou, ou panse m se yon afè, pi bèl chan, se mwen pou chante l, m se sèl chèlbè, m pa gen pase m, e poutan, lè jou rekòt la va rive, mare m ansanm, mete m nan dife a, lè sa m ap pral konnen, ebyen tan m t ap pèdi a, se yon tan initil, m se yon vagabon, m se yon moun ki te renmen vòlè afè moun, remèt li. Remèt li nan dife a, men eta nou, pandan m nan gwoup la ansanm, ò si m ta pran prezidan frè Yonèl la, e pandan m nan gwoup la la avèk frè Yonèl, m vini la m ap chante ansanm, n ap chante, n ap adore, n ap adore ansanm, e poutan ou pa konn kisa m ye, m se yon malveyan, ou pa konn kisa m ye, m se yon malfetè, ou pa konn kisa m ye, m se yon fònikasyon, ou pa konn kisa m ye, m se yon moun ki adiltè anpil, m kite pa m nan, epi kounye a se pa w la m renmen. Ou pa prale monchè, ou pa prale, ou pa prale, si w pa kite l, gade si w pa al denonse, ou pa renonse, w ap konn jan w ye. Men sèlman mwen byeneme m ap di w priye. Eta m wè m la, wè eta m jounen jodi a, wè eta m jounen jodi a, wè eta m jounen jodi a, si reyèlman m pa chanje, si m pa retire mas sa sou mwen, Si m pa retire, m pa kite vye konpòtman sa, m pa kite vye atitid sa, m pa pral nan syèl. Syèl la pa piyay, mon bien-aimé, li pa piyay. Li pa piyay. Li pa piyay. M vin di nou sa maten an, ebyen, ann sispann zèb nan jaden an. Pou n al nan syèl, ann sispann zèb, ann sispann pale moun mal. M pa ka nan jaden ansanm avè w, m pa k manje avè w, epoutan m se yon pwazon pou ou. Si Bondye ban m pèmisyon, m ka jete w de gout nan dlo w ap bwè a, m pete fyèl ou pou m pran madanm ou, pou m kraze fwaye a. W ap peye sa avan w mouri, w ap peye sa. W ap peye l, w ap peye l. W ap peye sa. Nou pa prale pi lwen. Men byeneme, nou kite w la. Si w konnen reyèlman, jounen jodi a, yè ou pa t mayi, ou konnen yè ou pa t mayi, jounen jodi a, fè efò. Fè efò, fè efò, men byeneme. Ala egrèt nou an.